pral pran nan kreyòl. Ou sakrifye lavi w. Lè l di sakrifye lavi l, se li k bay lavi l pou ou. Li bay lavi l. E si Jezi pa t mouri, m pa t ap menm pale de konfesyon. E si Jezi pa t mouri, m pa t ap menm pale de padon. E si Jezi pa t mouri, m pa t ap menm gen dwa pou m site le non de Jezi e pale du sang de Jezi. E sa k fè ke lè w ap chante, ou sakrifye lavi w pou peye dèt peche m. Fò w min nan sa w ap di a. Fò w konprann sa w ap di a. E fò kantik la travèse w. Alelouya. E ke Bondye travèse w. E pandan w ap ekspoze w au soleil de Dieu, pandan ke w pral desann ou devan Bondye, nou pral chante kantik sa an kreyòl. Alelouya. E ke Bondye fè w konprann sa w ap chante a. E ke w sezi pawòl la. E pawòl la transfòme lavi w. Yes. Oh, sakrifye lavi w, yes. Oh, peye dèt peche m. Oh, Jezi, lanmou ou mèveye. Alelouya. Pou lanmou ou ban mwen. Pou sove w, sove mwen, mwen ba ou lavi mwen pou toutan. Vini nan pye w, yes, mwen ofri mwen pou mwen. Si se pa ba ou glwa epi viv pou ou sèl pou toutan. Pran mwen Senyè Jezi, yes, pran kè mwen, pran nanm mwen. Mwen livre tout lavi mwen ba ou. Anba kontwòl Lespri, epi dife syèl la, se pou pawòl ou penetre mwen. Ba ou mwen deside pou mwen sèvi ou. Mwen pa vle lòt bagay si se pa ba ou glwa epi viv pou ou sèl pou toutan. Senyè, jou apre jou, fè mwen sanble ak ou, se ou menm, Bondye ki Sovè mwen. Yon sèl bi mwen genyen, yes, jouk vwayaj mwen fini, se konnen w epi fè volonte w. Mwen vini nan pye ou, mwen ofri mwen ba ou, mwen deside pou mwen sèvi ou. Mwen pa vle lòt bagay si se pa ba ou glwa epi viv pou ou sèl pou toutan. Tu payas mon salut. Par ton grand sacrifice. Oh Jésus, quel merveilleux amour. Désormais, pour ton saint, yes, et glorieux service, t'ont racheté, se donne en retour. Je viens à ton autel, offrande volontaire. Yes. Librement. Librement. Je veux servir mon roi. Je ne veux désormais que ta gloire, ô mon Père, ne vivre que par toi, que pour toi. Prends tout ce que je suis. Yes. Prends mon cœur et mon âme, que tout mon être te soit livré. Contrôlé par l'Esprit. Yes. Animé de ta flamme et de ta parole pénétré. Je viens à ton autel, offrande volontaire, librement, je veux servir mon roi. Je ne veux désormais que ta gloire, ô mon Père, ne vivre que par toi, que pour toi. Seigneur, de jour en jour, yes, transforme à ton image, ton enfant, ton heureux racheté. Devant moi, yes, n'est qu'un but, yes, jusqu'au bout du voyage, connaître, faire ta volonté. Je viens à ton autel, offrande volontaire, librement, je veux servir mon roi. Je ne veux, yes, désormais, amen, que ta gloire, ô mon Père, ne vivre que par